sitiyasyon andikape m, m al nan egzamen. Pandan se tan ke m ta dwe jwenn anpil soutyen de Leta, m pa jwenn anyen nan men Leta. Kòmsi e moun lakay mwen avèk moun ki pwòch mwen, ki fè tout sa m bezwen, kòmsi ki ban m tout èd yo. Sa di sa e Leta ki pou ta pran responsablite l. Mwen di nèg yo fè yon repanse ba yo, fè yon repase moral yo, pou yo ka ale vè andikape yo tou paske yo bezwen soutyen Leta. Men èske ou konnen w ap reyisi egzamen an? O, m pa ale pou echèk paske nan nevyèm, si m te panse m ta ale pou echèk, nan nevyèm m pa t ap pase. Lè m ale nan egzamen an yon sèl kout pye. Ok. Men aprè si ou ta fin tèmine etid klasik ou, èske ou gen yon pwofesyon ou gen pou aprè klas ou? Aprè etid klasik mwen, lè m fini, m pral etidye syans enfòmatik. Men si w ta gen yon mesaj pou tout endikape yo, se kisa l t ap ye menm? Yon mesaj pou tout endikape yo, m t ap di yo pa dekouraje, e kontinye travay, kontinye goumen ak lavi, e chak imilyasyon yo pran nan vi an se yon etap li ye. Non pa w se? Forty Anderson. Pou ta kontinye oubyen nan yon fakilte oubyen nan yon lekòl pwofesyonèl, si w gen yon nimewo ou ka bay li. Ok, si ta gen moun ki ta vle ede m, m ap kite nimewo m nan videyo ke n ap gade a, nan ekran an. Si fwa moun ta vle ede m, l ap just kontakte nan nimewo sa epi l ap jwenn mwen. Ok, ou mèt bay nimewo a. 48 38 74 73. Bay li ankò. 48 38 74 73. Ok.